Byenvini nan 40 jou konsekrasyon avèk Pastè Max Désir, kote nou pral li Labib pandan 40 jou, de lendi jiska samdi, kòmanse 15 fevriye rive dimanch Pak 31 mas. Si w chwazi pou ale nan vwayaj sa a ansanm avèk nou, w ap gen pou chwazi pou evite omwen yon bagay ki satisfè kò w, pou konsantre sou nouri lespri ou. Ann li Bib la. Jou 7, Matye chapit 11, vèsè 25 a 30. Lè sa a, Jezi di, O Papa, ou menm ki mèt nan syèl la ak tè a, mwen di ou mèsi anpil, daprè bagay ou te kache nan je gwo save ak moun lespri yo, ou devwale yo bay ti piti yo. Wi, Papa mwen, sa pase konsa, paske se konsa ou te vle li. Papa m remèt mwen tout bagay. Pèsonn pa konn kilès moun Pitit la ye, eksepte Papa a. Konsa tou, pèsonn pa konn kilès moun Papa a ye, eksepte Pitit la, ak moun Pitit la vle fè konnen li. Vini jwenn mwen, nou tout ki bouke, nou tout ki anba chay, m ap soulaje nou. Pran jouk mwen, mete l sou zepòl nou. Pran leson nan men mwen, paske mwen dou, mwen toujou soumèt mwen toutbon devan Bondye. Konsa, n ap viv ak kè poze. Paske jouk m ap ba nou an fasil pou pote, chay m ap ba nou an pa lou. 1, Se pou dekouvri bagay ki poko janm fèt, oubyen bagay moun poko janm wè anvan. 2, Se pou resevwa revelasyon jeneral ak revelasyon prive. Talan w ak kapasite w y ap elaji teritwa w epi pote w devan moun ki enfliyan yo. 3, Ou pa gen pou pote chay ou poukont ou ankò. Bondye bay tèt li kòm volontè pou l mache avè w nan vwayaj ou. Sa ki sanble yon destinasyon byen lwen pral rive evantyèlman lè w aprann jwi vwayaj la. Mèsi paske w pran tan pou anrichi fondasyon biblik ou nan Pwovèb 4 vèsè 7. Chache gen konesans se premye bagay yon nonm lespri dwe fè. Nenpòt kisa ou ka genyen, bay li pou w vin gen konprann. Jiska pwochèn fwa, mwen se Pastè Max Désir.